Byenvini sou chanèl Daddy Haiti Iglesias la. Jodi a nou vini pale ou de yon dosye anpil moun konnen l. Men gen anpil moun ki pa konnen l tou. Men jodi a nou menm nou deside pou nou pale de dosye sa a paske mwen wè gen anpil moun ki pa pale de li menm si te gen yon ti bout de videyo ki te fè yon buzz men nou menm nou vin pale w de gran piblik lan de sa k te rive a men kòman sa te ye an palan de Baky, Niska, Danola, Madan Baky. Sa ye deja blood New York vin baw nouvèl la la kote depi se blood New York se bon bagay nou pote nou menm nou pa nan fake original enben Daddy Haiti Iglèz li pral lage video pran li ou pral jwenn yon pakèt bèl atis ou pral jwenn feyton enben si w pa like ou pa pataje sa wap fè aww. Tounen nan videyo a pou n antre nan manman koze a ki se Baky, Danola, Niska, Madan Baky. Ebyen kisa k te pase? Nou te wè nan nan dènye ane yo k sot pase a Baky avèk Niska tout kote youn t ap pale de lòt. Men Baky te toujou gen madanm ni nan vi l antanke mennaj li, li potko madanm ni kounye a yo marye, se sa k fè m di w se madanm ni. Niska te toujou di ke li renmen Baky, li renmen Baky, li prè pou l fè tout sa l pou l bay vi l pou Baky. Men Baky ou konnen se yon nèg ki ap bat pou l jwe pou l genyen, li pa vle jwe pou l pèdi. Li pa t janm vle afiche l avèk Niska etandone ke li te gen madanm ni ki t ap viv Etazini. Li pa t vle pou l pèdi, li te gen tou lè de. Nan yon dènye moman, Baky te vin vle pou l afiche l avèk Niska etandone ke l te gen kajou. Te gen yon ti videyo ki te sòti kote lè yo te gen yon ti mizik ki t ap sòti kote yo te gen yon ti mizik yo t ap youn t ap ba lòt lanmou, youn t ap fè ti bo pou lòt. Men, sa pa t vin rive lwen paske Baky te vin dekouvri yon sekrè. Baky potko vle afiche l avèk Niska l t ap swiv pou l te kite Kajou pou Niska, Kajou ki se madan Baky. Ebyen, lè Baky t ap afiche l timidman, li menm fè mizik avèk Niska, paske zanmi an te twò trè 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 pwòch, yo te vle ekspoze relasyon sa sou rezo sosyo paske Niska te vle sa, Niska te vle Baky pou kò l, li te toujou di ke l renmen Baky anpil. Men, si pou kounye a la, nou pa tande Niska pale bagay konsa ankò, bagay sa pa enterese Niska a fè bagay renmen Baky. Non, li pa pale de bagay. Menm apre lè l konn ap di l renmen Baky, lè l wè sa pa mache pou li, yo te mande l kiyès rapè prefere l, li te di se Wendyy ki rapè prefere l apre tout pale anpil sa yo. Epi kisa m vle di nou pa la? Lè Baky menm antanke gran entèlijan l ap jwe, l ap jwe pou l gade, pou l wè kote èske Niska se moun pa l la vrèman, èske l pral kite Kajou pou Niska paske Kajou se yon moun li te rekonèt lontan. Ke nan lekòl, yo te gentan gen yon bòn relasyon, se pa de tan Baky atis la li te vin konn Kajou, men li te gentan konn Kajou avan sa. Sa vle pou m di nou, se pa de tan li atis la li vin rankontre Kajou pou Kajou di l renmen l paske l se atis, non. Kajou te gentan rekonèt Baky avan, Baky te gentan rekonèt Kajou avan li menm rive popilè, popilè, tande, popilè ak vi de bal, nou t ap pale w de rèl, ebyen fè it de bal. Sa se Baky. Ebyen, ban m di nou, Lè Baky al chache l al fè de ti rechèch li, lè l gade, li wè Niska renmen fi. Nan entèvansyon pa li, lè l ap byen chache, lè l al fouye, li jwenn chans pou l fouye telefòn Niska. Pou li jwenn chans pou l fouye telefòn Niska, li wè tout gason k t ap koze Avèk Niska, Niska rejete tout. Li rejete tout. Li di aktyèlman la se Baky ke li, li pa an afè ak lòt gason. Li pap pran pawòl nan men lòt gason. Ebyen, Baky te gentan kontan ke li di a m gen fanm nan vrèman, fanm nan pral sensè avè m, fanm nan pa nan lòt bagay ankò, konnen se mwen li ye. Ebyen, li vin dekouvri yon dènye mesaj ki se Danola Niska. Ebyen, Danola ap voye bon ti mizik, bon ti pawòl damou bay Niska. Niska menm ap fè de mèm, l ap voye bèl ti pawòl damou bay Danola. Ebyen, Niska ap pataje lanmou, Danola ap pataje lanmou avèk Niska, bagay yo vin mangonmen, yo fè yanm, yo fè legim. Nou konprann sa m di nou an? Epi Baky vin wè bagay sa a, Baky vin pa ka konprann, lè l ap wè mesaj yo, li wè gen anpil bagay ki gentan fèt antre Niska e Danola. Ebyen, m pa bezwen di nou anyen ankò, nou konprann. Ebyen, Lè Baky vin wè kote li ye, li wè nan ki sitiyasyon li ye, li wè nan ki pozisyon ke li ye, li pa vle pèdi kajou pou Niska. Paske jan l wè bagay yo la, li pap bon pou li paske Niska, menm si l avèk Niska, wè Niska ap toujou gen yon lòt moun sou li ki pa yon gason men ki se yon fi. Lè sa l pap ka konprann bagay sa, l pap ka jere bagay sa. Ebyen li te chwazi bay sa vag, se sa k fè depi lè sa, Niska pa vle wè Baky ankò, li pa ret sou Baky ankò. Baky menm te fè chwa l, li chwazi kajou pou l fè vi l pou madanm li. Se sa k fè nou kapab wè kounye a Baky marye avèk Kajou. Ebyen si n ap wè nan dènye albòm Baky a tou, li tire yon clash, e clash sa menm ki te fè buzz sou entènèt la, ki di ke li te gen ti mennaj li, li bliye l, li bliye l poutèt yon fi. M pa sonje pawòl la vrèman, men mennaj la bliye l poutèt yon fi, li tou pèdi l. Ebyen, nou kapab wè de kiyès li t ap pale. E si n te renmen videyo sa a, nou kapab ba l yon like, kòmante, pataje. Jis di m sa nou panse, èske Baky te byen kite avèk Niska pou l t al marye avèk Kajou? Èske nou te konnen Danola te renmen avèk Niska? Se èske n te konnen Danola se te mennaj Niska, Niska se te mennaj Danola? Si n te konnen sa, kòmante pou n di n sa nou panse. A la pwochèn pou yon lòt videyo.